Ou gade tab prezidan t ap manje avèk atis yo, ou te wè jan nèg yo abiye? Se te kòmsi nèg yo sot nan jaden bannann. E tout nèg ki te la yo, malgre y ap pale, y ap di si y ap dat, depi ou wè nèg wè a prezidan jwenn kòb tande baz. Prensip. Ok. Enben kounye a mwen menm, gen de atis, m konn a moun nan machin mwen oubyen mennaj oubyen zanmi m. Tout moun fè foli pou yo. Epi m di mwen menm, m pa renmen misye sot la la. Men si w mande m sa k fè m pa renmen l, m pa gen yon rezon k fè m pa renmen l. M jis pa, ou konnen yon bagay ou pa renmen, men ou pa gen mo pou di poukisa w pa renmen l. So pou m te montre w ke atis yo, tout nèg t ap jere bous yo. Lè nèg la pran li pale, li dis li dat, tout nèg ap jere bous yo. Nèg la al manifestasyon, li pa ka pa ale paske l gen yon bòs. Paske lè l soti albòm ni, l al mande nèg sa yo kòb. Kounye a nèg sa yo al mande kòb la, ki dòn òdòn. So kounye an, lè ke rive li di ok, ou te voye kòb ban mwen, ou te vin mande m kòb, m te ba w kòb. Jodi an, w ap desann pou fè sa e se fanatik ou yo, lè w pran lari, fanatik pa w moute, ou wè m pa site non atis. M pral site on grenn. C'est un ami, se mwen ki pot tèt mwen ba li. Ki rele Fantom. M pot tèt mwen ba Fantom o sèvis, lè Fantom te fin pran kouran, m al wè l, m pale, m di Fantom mwen renmen w. Gen yon dam ki te tou pre Fantom ki m fè l pale avè l pou mwen, epi m wè Fantom nan pale. Fantom pa t jwenn tout òf sa yo tou? E Fantom jwenn t ap jwenn plis kòb ke tout atis sa yo, paske l rebèl. Èske l pa reziste? Lè l reziste, li fè tout sa l kapab, yo ba l tout non. M pa konnen sa m pa konnen. Paske ou ka renmen yon moun, ou pa konn sa l ap regle. M pako janm desann Ayiti pou m pa al wè Fantom. M gen Max avè m, zanmi m Max Edouard, Max Edouard desann avè m. Pitit mwen mennen al wè Fantom. Fè foto avèk Fantom. M poste foto Fantom sou Facebook, m gon venerab ami kòlèg ki rele m ki di m m pa ka poste bandi sou paj mwen. Men pou respè pou venerab la m pa ba l repons. Paske m respekte l. Se yon nèg ki renmen m anpil. M pa bay repons, m vale l. M retire l kanmenm pou m fè l plezi paske pou m ta di w, I don't know, m respekte l. Men poste l pa vle di m pa renmen l. Retire l pa vle di m pa renmen l. Poste l pa vle di m renmen l. Retire l pa vle di m pa renmen l. Lè Fantom rive nan yon seri de bagay, ap joure sou Facebook avèk fi bagay, m ekri misye m di brother, jou w konn sa w vo, fòk se anpil apretman pou moun ta mete pou yo ta jwenn yon apèl nan men w. Jou w konn sa w vo. Men m di ke ou pral konn sa w vo e anpil moun pral konn sa w vo, se menm jan avèk Master G. Ayisyen venere w apre w fin mouri. Lè w pa la. Wè ben, m di bon mo a, venere, m di bon vèb la. Yo onore w. Se nòmal pou yo venere. Men yo onore w lè w fin mouri. Ou konn poukisa? Se lipokrizi. Pi bèl diskou ou wè nèg fè lè nan lanmò fanmi w oubyen lanmò papa w, lanmò tonton w nan, fè bak pou wè katran pou wè. Se nèg ki te gen pi gwo pwoblèm a papa w. Se kòmsi se yon diskou de liberasyon ke l fè, men l vin ba w manti ladan l. Li fè l pou tèt li. Se sa k fè ke mwen m se yon moun ki trè kategorik. Dans la maladie de mon père ou de ma mère, ou pa t met pye nan lanmò l, pa vini pou fè diskou. Paske m ap rache papye a nan men w devan tout moun. Oubyen m rache mikwo a nan men w devan tout moun. Fòk nou soti, fòk nou di to be or not to be. Yes. Fòk nou di, jodi an, dlo kokoye pi klè, pi bon ke tout dlo ki egziste. Peryòd. Ebyen, n ap plante kokoye Akayè. Epi kounye a, m bay Dominiken defi pou l soti avèk elikoptè l vin lage pwazon sou li. M ba l defi. So se pou m te montre w ke les artistes, nou pa gen atis. Atis k ap chante pou fanm. Se nòmal li egziste. Atis k ap chante pou dis. Atis dis. Atis dat. Èske w konprann sa m di w? Men. Non, non, talè. Non, non. Jeff te, Jeff te. Non, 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 non. Lè m, tande, tande. Lè m di nou pa gen atis, ok, m retire mo a. M retire mo a. Paske se atis yo, se atis yo ki, o moman de anksyete nou, ki ba nou pawòl ki dis ki dat. Men gen anpil ladan yo ki pa gen karaktè. Menm jan nan bagay ameriken gen yon pakèt nèg tou ki pa gen karaktè tou. W ap pale de karaktè moral ke yon atis ta sipoze genyen. Paske ban m yon ti bagay brother. Ou panse se kòb m pa jwenn? Pa fè sa non monchè. Ya se klè. Ok. M chita la moun rele m pou bagay sesi sela. Mwen ke moun di nèg m p ap antre nan avèk pyès nèg ki gen san nan men yo. Paske nèg la bezwen w. W ap wè gen nèg ki moute radyo, m te travay pou Jovenel, m te travay dis, ou te dat. No. Dè ke w se yon sèvitè, yon doktè sonje moun li te swanye. Dè ke w sonje moun li te swanye, se ke w pa t swanye moun nan vre. Ou t ap regle afè w. E foulay. E foulay. Se vin demontre w ke. Sa petèt pa antre nan etik travay la. Vwala. Jounen jodi an, atis nou yo k te fè l, sa k te fè l yo, dè ke w gen mèt, ou mache sou lòd mèt ou. Selon sa mèt la vle. Selon sa mèt la vle. Se nòmal. Men pèp la, se mèt tèt li. Konstitisyon an, se manman pèp la. Konstitisyon an, se papa pèp la. Jounen jodi an, si mesye yo tiye prezidan Jovenel, mwen jwenn kouran 24 sou 24 apati de 10 jiyè, apati de 10 out, omwen, pèp la t ap wè sa Jovenel t ap bay lan, li t ap fè l avèk Leta pou Leta benefisye, men sektè kriminèl yo pran l, men yo bay sèvis la. Si Jovenel fin asasine, yo bay tout moun pasaj, tout moun gen manje, tout moun gen posiblite, nou t ap di, gen moun ki t ap bliye lanmò Jovenel la. Paske kèlkeswa sa yon moun fè l pa merite lanmò devan Bondye. Men an politik, gen krim fò l fèt si w vle ret sou yon pouvwa. Men an politik tou, dèfwa yo konn di pa gen krim, se obstak yo ki retire. Se obstak yo ki envante. Yeah, so si n apral fini dirèkteman, e nou fè anpil tan, e nou fè plis tan ke nou te panse nou t ap fè. Pou nou eseye konkli, se ki pwojè ke ou menm, ke ou genyen pou jenès ayisyen an, lè l saji de espirityalite? Mwen, premye pwojè ke m santi k ap fèt, e l ap fèt kote ke mwen santi jenès la kòmanse ap evolye. Jenès la kounye a, w ap wè jenès la afiche l sou TikTok, li fè ti videyo li, li e balèn nan men ni, Florida nan men ni, e l ap aprann danse, menm si ke li pa kòmsi antre nan rit yo vrèman, men l ap aprann danse ofireyamezi. Sa ke m ap mande moun ki gitan gen konesans nan vodou, kit ou te bòkò makout oubyen bòkò jan yo rele lòt la e asogwe, fè de fòmasyon lakay nou pou jenès ki vle ki nan zòn bò lakay nou. Fè de fòmasyon ki pou itil yo, moutre yo kilè l rada, kilè l nago, kilè l petro, kilè l dis, kilè l dat. Moutre yo, aprann yo, ba yo, fè yon ti istwa de sa w konnen de chak espri yo. Ok paske pa yo di entèl se koulè ble entèl se koulè pa gen moun ki konnen men le fèt ke nou fini pa kreye li adapte so kounye an eseye bay jenès sa yo ki vin lakay nou konesans pou yo aprann sèvi tèt yo e medam sa yo tou mesye dam sa yo tou lè yo baw konesans pou aprann sèvi tèt ou pa vle di pou manbo pou ki te fè kay wap resevwa moun paske manbo son lòt dimansyon. Fè travay pou moun se yon lòt kategori dimansyon. Sa vle di ke ou ka aprann fè ti dans ou lakay ou, konn kijan pou lapriyè, konn kijan pou adrese w avèk vodou an. Jiskaske ou gen konesans pou avanse. E lè ke kounye a ou vle vin sèvi, se yon aple, se yon mesaj ke w ap jwenn ki pou di w pou al sèvi. Mwen genyen yon dokiman ke n ap prepare kote ke nou rele li Limine nanm pou nanm. E kote ke nou gen lòt dokiman tou n ap prepare kote ke lè nou inisye kapab resevwa, kapab gen dokiman sa nan men l pou l pratike tout sòt de rityèl ke l vle. Les non initiés. Paske gen moun ki konprann pandan moun nan li pa inisye nan yon sèk, li pa yon inisye. Gen moun ki pran des initiations nan dòmi, gen moun ki pran des initiations kèlkeswa jan. Moun nan konn chita l ap pale avè w la, l ap pran inisiyasyon, li gen kominikasyon avè l. So, se pou moutre gen moun k ap fè leson ki bòkò oubyen ki sèvitè, k ap fè leson, se yon bagay k ap pale avèk li, l ap bay. So, Kounye an, dokiman sa lè l nan men ni, moun nan ap konnen ke madanm ni ansent, ok, sa depan nan ki peyi ke li ye, men kijan pou l adapte l. Paske fò w respekte peyi kote w ye a pou yon seri de bagay. Paske lè w nan Ayiti, lekòl lage, men nan peyi gon seri bagay pou w pa fè. Men kijan pou l adapte l. Lè timoun nan pral batize, sa depan de fwa l. Lè timoun nan pral kominye, sa depan de fwa l. Lè timoun nan, kòmsi li menm tou se fèt li, se anivèsè l, anivèsè timoun li, pa egzanp, anivèsè pou fè fèt pou timoun nan. Se 3 zan, 5 an e 7 an. E lè w rive nan 7 an, fò w fè bèl fèt. Gwo fèt. 3 zan, fò pa gen vyann ditou. Se timoun sèlman. 5 an, fò pa gen byè ditou. Ok? Se timoun sèlman. E 7 an, ou ka gen diven, ou ka gen tout kalite bagay, pwason, whatever, tout sa w vle ladan. Men lè timoun nan fè 8 an, ou kite l 9 an, ou kite l 10 an, ka toujou fè. Men lè l pral gen 12 an, ou bay l kòb, ou pataje yon lòt pati kòb avèk manman l, pou se li menm avèk manman l ki miks ansanm pou yo fè fèt la. Lè sa a, li kòmanse genyen de yon desizyon pou l ap chwazi, pou l renmen sa l vle, pou l mande sa l ta swete ke l panse k ap bon pou li. De trè souvan, nou mande sa n pa bezwen jis pou n fè sosyete a wè. Paske sa sosyete a adopte, li bat bravo pou li a, se pa li k ap itil ou. Men ou mande l kanmenm, jis pou sosyete a wè. So, se sa. E limen pou nanm, tankou m fè liminen nanm pou nanm, se aprann konnen ke ou se yon nanm ki antre nan yon kò, ki sipoze aprann yon lòt nanm adapte. Paske kote w soti an, ou pa vin pou kò w. Ou soti nan yon jenerasyon ke w pa konnen. E tout jenerasyon sa yo gen dèt karmik sou yo. E kiyès ki pou diminye dèt karmik lan? Se ou menm pou fin diminye dèt karmik la, an atandan ke pou w antre nan pa w la. E ou pa ka elimine karma a, men ou ka diminye l si w gen kapasite e gen mwayen pou sa. E pou diminye l, se pa gwo bagay. Se de la penitans. Se kilè pou fè l. Gen de bagay ke paran w fè, si se yon 100 000 dola pou pran vi, pou ede moun gen lavi, timoun nan matènite, w ale, w al ede, w al dis, w al dat pou diminye sètèn choz. Gen de mizè ou ap pase, se dèt karmik paran w ke l ye. Sitou paran nou ki ba nou anpil manti deja. Y ap mache nan Senjak pou yo mande pitit. Y ap mache nan Sentàn pou yo mande pitit. Lè timoun nan fin fèt, yo pa janm di timoun nan se te Senjak, se te Senpyè. Timoun nan ka chwazi pa al nan Senjak Senpyè ankò. Men fò w di l. E ou di l, le jou ke w chwazi ke w pa pral nan Senjak Senpyè ankò, men sa pou w fè. Fè yon donasyon grande valeur, de grande envergure, epi men kijan pou w fè priyè a pou retire kò w ladan l. Tout moun ka retire kò w nan nenpòt bagay ke w ye. Tout moun. Men, sèl sa ke ou pa ka retire kò w ladan l, se lè w fè yon pak. Yon pak ret yon pak. Yon kondisyon ret yon kondisyon. So, la kounye an, li mennen pou nanm, vle di ke m rann tèt mwen itil nan sosyete ke m ap viv lan, e fòk de mwen menm anpil moun vle viv e vle aprann sa ke yo vle aprann nan. Moun sa pral konn egzakteman, lè l dòmi, li pa konn dekann, li pa konn planèt li, se nòmal li ka fè move rèv. Se nòmal li toujou wè l tèt anba. Se nòmal li toujou wè l nan goumen. Lè ke l konnen kounye an, si ke planèt mwen se tè, kabann mwen sipoze ranje pou tèt li dan tè. Si ke m gen yon bagay pou m fè, fòk m konnen ki pyè ki mache avèk mwen, ki non pyè la, èske se ametis. Fòk m konnen ki pòfen ki mache pou mwen. Tout moun met pafen pou santi bon. Pou n ka di n achte tèl pafen ki pi chè. Ebyen chak moun gen yon fragrans pou l konpoze ki pou li. Chak moun nan bib ke w egziste a gen yon som ki pou li. Chak moun gen yon koulè mistik ki pou li. Chak moun genyen yon priyè antik ki pou li, ki toujou an laten. Men pou dekòtike l, fòk ou jwenn yon moun ki gen yon kapasite pou sa. Sa se pa lamasonri ki moutre m ni. Se yon lòt etid ke l ye. Paske mwen, m fè pati omwen 10 sèk mistik diferan. Pandansetan, ou pa wè m ap krache sou Bondye. Ou pa wè m gen madichon. Paske tou de fwa m ap chache konnen, chache konnen. Men lè m vini pa rann kont, la maçonnerie est la grande, est la matrice de tout. De tout. So, kounye a, lè ke kounye a ou pral konprann, lè ke m di w antanke gran sakrifikatè, ou pral di a misye se yon mechan. Men lè yo pale de gran sakrifikatè, se nan bon tèm nan. Accepter se sacrifier pour le bien de l'autre. Accepter se sacrifier pour le bien de notre pays. E fè sakrifis pa vle di koupe tèt boule kay, pa sa l vle di. Aksepte pou fè yon bagay jan w dwe fè l nan sikonstans pou fè l pou yon bagay. Nanm, limine nanm pou nanm, se fè w santi dlo ke w ap sèvi, pèsi ke w ap sèvi, ze ke w ap sèvi, mantèg ke w ap sèvi nan kwizin nan. On fanm ou pran kout poud, ou pa bezwen al kay bòkò. Men ou pa konnen. Se sa k fè ke nan Bib lan, apre tout kontradiksyon ke l gen, tout manti l gen ladan l, li gen yon verite ke l bay. Pèp la ap mouri paske l pa gen konesans. Paske, Mesye Mackenson gen yon bagay ke l di, depi w ap lapriyè san konesans, se mizè. Ou pa fè yon moun vin fè jèn pandan 7 jou sou 7, si tout fwa ke se pa yon penitans ke l ap fè. E ou pa, nenpòt moun ka fè penitans, nenpòt moun pa fè penitans. Fòk gon dimansyon, fòk gon bagay ki pou fè w fè penitans la. Men 7 som de penitans yo, chak gon fason pou di l, chak gon fason pou fè l, yo tout gen mo kle yo. Gen de sa pou manje, gen de sa pou pa manje. La se la spiritualité, chak moun pral konprann li fason pa l. E chak moun ki konprann li fason pa l, dans la spiritualité tout sa l fè bon. Paske se konpreyansyon l sa. E nan mistik pa gen moun ki fò. Chak moun gen dimansyon pa w. Si w panse w fò, w ap rive yon kote w yon timoun lage w atè. Paske tou senpleman ou vyole yon prensip. E dè ke yon moun ou pa respekte lavi dè zanfan, ou pa respekte lavi dè fanm ansent, ou pap janm, ou ka tout bagay, ou pap janm yon moun espirityèl. Konprann byen. An Ayiti depi nou wè bèt, e pa ti fistibal nou fè pou nou touye yo. Isit lè w al nan pak, ki bèt ki pè w? Ou bay tout bèt vin kote w si w ap manje, tout bèt antoure w pou w ap gade. Enben sa se yon dimansyon ke li ye nan sa nou ta rele self analiz. Lè w soti dan gra mantal reyaktif, mantal analitik, echèl de ton, ou pral rive yon kote pou rive nan dimansyon ou gon koneksyon dirèk avèk lanati, avèk lèzwazo. E lè sa a, ou santi ou pral santi kò w, espri w li an amoni. Nou aprann, nou fè sovajri sou bèt yo. Se menm jan ke yo fè sovajri sou nou lè n fèk fèt. E toutotan ke n pa fè kri sa a, ki pou rezone, ki pou moute kòm apezantè, ki pou redesann, se ke w pa ko parèt e yo pa ko aksepte w. Se menm la a yo pale w de le cri d'Horeb. Mo ke yo te pwononse sou mòn Horeb, yo di Jezi te sou mòn Horeb, li pwononse yon mo, tout moun bezwen konn mo a. Nou konnen l. Tout legliz bò kwa, men gen de legliz ki bò 3 kwa. Poukisa sa nan mitan pi long ke lòt yo? Poukisa daprè ou menm ba la fasil konsa, de kriminèl bò kote yon moun yo rele Jezi nan mitan? Li di, Papa tanpri, lè w pral nan paradi a sove m. Epi l reponn li di, byen izi, jodi a menm ou nan paradi a. Ou panse pitit on wa. Ou pran l, ou bat li, ou kribide l, ou bat li, ou sete fyèl li jiskaske w touye l, ou kloure l sou lakwa. Se vre? Ou, yo moutre w ke nou tèlman detwi tèt nou nan chache ale fè de bagay ki nan oken rapò avèk lòm, nou vin mouri pi vit. Chak sa w retire lavi, ou dedye sou lavi pa w. Chak moun ou trete, se yon pouvwa ke ou mete pou fè l. Si w pa ka fè l, w ap dedye sou lavi pa w tou. E moun sa ou trete ki nan mitan moun ki ta pral manje l lan, yo annafè avè w kounye a. Sa vle di ke nenpòt ki moun pa ka yon tretè. Nenpòt ki moun pa ka jis parèt li di l medsen. E lè l fin medsen, li chwazi yon branch spesyalizasyon l fè. Se pou m demontre w, lè nanm li mennen nanm pou nanm, li pral fè moun nan konnen, aprann sèvi avèk eleman yo. Lè, se li k sou tèt mwen, se Ketè. Se lespri alò, le Ketè, se lespri. Lè, se li ki m enspire, ki antre nan lestomak mwen, ki fè tout kò m. San, dlo a, se anndan vant mwen. Tè la, se pye m ki desann sou li. Nou pati de 5 eleman. E de 5 eleman sa yo, nou pa ka viv san youn. E lèzeleman fondamanto, ou pral jwenn se tan, enèji, espas e matyè. Fyèl yon moun ka pete l ap viv. Men di m ki moun ki ka viv pandan pa gen oksijèn. Se te yon bagay ekstwòdinè. Moun nan pral aprann konn tout sa yo. Ki lè pou l konnen pou l sèvi de eleman air, eau, terre et feu. E pou l antre nan mitan l ki vin pral fè l fè kisa le pentagramme, le souffle de vie ou l'homme en évolution. E kounye an, ki lè li pral konnen tan, enèji, espas e matyè pou ke l konnen ki lè pou li travèse de tan, ki lè l nan tan an e pou l evolye, ki lè l bezwen espas la e ki jan pou l kreye e kapte enèji an e ki lè pou l materyalize l e pou l domine l. Lè sa a, moun nan ap konnen, lè l pran asyèt blanch ki deja bò de sèk. Lè w gade premye sikonferans asyèt lan, dezyèm sèk anndan l lan, lè w mete l atè l vin ba w 3. Vin kreye yon twazyèm. Lè w mete 3 mèch koton avèk lwil masketi ou lwil doliv ou sik brun ou sik blan, ou fè yon manifestasyon de de enèji diferant. Men ou ka fè l an minyati kote ke ou ka chache yon armonizasyon pou mande yon aksyon de gras, pou mande yon padon, pou mande yon kominikasyon. Se ke ou rann kont ke ou gentan pase nan 3 sèk, ke ou menm ki evolye sou latè, ki an mouvman, ou limen yon mèch, e lwil sa a ki natirèlman, ki soti nan yon grenn bwa ki pwodui san ke pa gen anyen chimik ladan l, nou pran l nou adapte l avèk yon enèji ke nou di se atò. Sa ke tout moun nan lari a konnen dantò. Oke. Nou atribye l avè l. Nou di dantò se yon fanm vanyan, se yon fanm chalè ki pa pè dife, nou mete piman, nou mete tout kalite bagay nou fè. Sa se chak moun fè afè pa w. Men jounen jodi a, mwen menm mwen toujou kont ke yon moun di m, mouchwa ble se pou dantò. Tout moun fè l, li pase, l pase. Men si m di w mwen menm mwen pa dakò l. Ou gen dimansyon. M gen dimansyon pou m moutre ke m pa dakò l. Kounye a w pral di m si m yon kote m bezwen li dantò, si m pa gen mouchwa ble l p ap vini. Non. Se lenèji. Ou sipoze anonse avan w fè kwik kwakseswa pou lè ke yon bagay pase, pou se pa lè sa w pral chache mouchwa pou w rale. Se la pou w ale. E fò nan kapasite pou w like ka domine sa w pral fè a. Ok. Li mennen nanm pou nanm pral moutre w lè ke kounye an ou soti yon kote ki gon seremoni, yo envite w. Avan w ale kijan pou salye enèji w e anonse ke w prale 3 jou avan seremoni ki dat ke yo ba ou a. Pou kounye an, pou ke si tout fwa w gen yon lwa envalib nan tèt ou, pou konn kijan pou mete l chita paske espri nan tèt ou pa al danse anba tonnèl kay moun. Se, se, mwen menm se wè m wè l isit. Moun nan rive kay moun nan kekekekekeke. Ou pa genyen l vre. Paske dè ke ou gen espri w k ap likide kay moun san envitasyon astral, kominikasyon mistik, ou obsève. Espri ap sou ou, w ap obsève. Tout moun ap wè w, espri a sou ou. Mwen gen pwoblèm poukisa yon moun gen lwa l loule atè. Gen yon dèt karmik ke ou sipoze chache konnen de fanmi w. Oh, se yon pwoblèm si moun nan gen lwa loule atè. Yes, of course. La, limine nanm pou nanm pral moutre w egzakteman ki moun ke w ye ou menm. Avan w priye pou tèt ou, priye pou grann manman manman w. De papa papa w pou rive avèk manman manman w, manman papa w, papa papa w, manman papa w, epi pou rive sou tèt ou, manman manman m, manman papa m, papa papa m, manman papa m. Jis m fin fè sa yo kounye an, m ap pran letan pou m rive sou espri k mache avè m. Se sa k fè ke m fè eliminasyon 7 la. M pa fè eliminasyon pou mwen moutre dis, moutre dat, paske m se Ayisyen. Balèn pa t pou mwen. Se te koton ki pou mwen, avèk yon asyèt blanch oubyen kui blanch oubyen poze w ensi. Chak bagay fèt nan yon bagay. Nou vin modènize. Lè w kenbe yon gode nan men w, se yon kavèn ki nan men w. Kenbe yon krich nan men w, se yon kavèn ki nan men w. So, sa vle di ke moun nan pral aprann konnen egzakteman chak sa l ap sèvi yo. Nou di byennèt ble se pou Freda, nou di byennèt woz se pou Freda, nou di byennèt ble se pou Dantò. Nou, nou di chèf, nou, nou, nou fè divizyon nan tout bagay yo, se yon fason pou lajan brase, pou kòb fèt. Ou vle di m si m pa gen byennèt, m pa gen dis, m pa gen dat, m pa ka fè yon arèl, non. Pastè rive legliz lan, li oblije gen bib lan pou l preche, non. E toutotan ke ou preche de bib lan, epi ou antre nan sosyete, nan sa n ap viv lan pou m bay moun nan plis esplikasyon pou l konprann, li konprann pi vit. Se sa fè w ap wè pwofesè matematik, pafwa yo vilgè. Paske se nan vilgarizasyon ou aprann pi vit. Se sa k fè ke jodi a nou gen yon pèp ki mache dèyè dlo santi a. Yon moun k ap pale tenten, k ap di betiz, ou wè l gen 6000 moun k ap gade l. Yes. Of course. Li pran sa depi sou ban lekòl. Li sou ban lekòl. Sa vle di ke limine nanm pou nanm, li pral fè nou konnen egzakteman nou sipoze venere Jean Jacques Dessalines kòm en dye. E se sa ke vodou an dwe fè jounen jodi a. Kòm yon dye. Yes, se dye Dessalines. Menm jan Lachin fè bib pa l, nou te sipoze, olye de je vous salue Marie, li te sipoze je vous salue à tort. Nou aksepte, ou pa wè Ayisyen engra? Pi fò Ayisyen engra. Olye ke li gen rekonesans pou l di w mèsi, li prefè pale w mal pou moun pa konnen sa w te fè pou li. Ebyen se menm sa nou fè avèk antite yo. Nou inyore yo pandan ke n ap jwi libète yo. Jodi a n ap kanpe, nou se yon pèp ki sesi, nou se yon pèp ki sela, nou se sesi. Men nou pa janm venere lespri de Jean Jacques Dessalines. Mwen menm mwen te konseye avèk yon prezidan nan ekip mwen pou ke yo te chache retwouve tonm François Duvalier. Fè sa yo gen pou yo fè. M p ap di kisa. Jwenn avèk pitit la avan ke l te mouri. Pou fè sa ke pou l fè. Pou l remèt flanbo a. E fè tonm sa a tounen yon moniman nasyonal. Epi kounye an, al chache Machin Desalin. Wout ke Desalin te fè pou l te soti de Lakrètapyè ou pou l te rive Machin Desalin nan. Fè yon inifikasyon. Mete antite yo an kominyon. Libere nanm sa yo pou y ale. Retire yo kote ke nan kote ke n ye an. N ap eseye fè tout tanp vodou ap fè 6 mwa pa janm sèvi ak kleren ni a wonm. Sèvi ak dlo sèlman pou n mande gras. Deja nou se yon tè ki chod. Sa vle di ke pou mande gras. Fè tout moun fè. Chak vandredi tout moun fè lanp nan krich, fè lanp nan po zoranj. Nou pa di sa pou di, men sèl bagay sonje pou n di limyè pou Ayiti. Jodi a gen moun ki pral di m se lasyans ki evolye, se dis se dat. Men èske chak moun janm konnen poukisa simityè Etazini ou pa ka idantifye e premye moun ki te mouri a ladan l? Pou idantifye l fò gen je. Poukisa simityè se kote ki plis pur pou ale? Pou medite. Poukisa? Paske la se mò sèlman ki ladan l. Dè ke w vin la, ou fè yon analiz sou tèt ou. Ah, si m t ap kouri machin sou 95 a 180, fò m te ka la tou, fò m poze. Li pote w sa ba ou. Kounye a w pral gen kalm, ou pral respekte moun. Frekansite w te genyen an pral bese. Epi, anvan w ale, ou pa bezwen konn ki tonm. Ou lage flè sou tout tonm. Mache pye atè, pale a tèt ou. Hey, m ap la kanmenm yon jou. Men kisa m dwe fè anvan m vin la a? E chak sa w fè, li ajoute sou vi w toujou. E m ap fè tout moun konnen yon sekrè. Chak fwa, chak moun ou pataje yon bagay avè l grandizè, ou ajoute sou vi w. E nan nanm, limine pou nanm, limine nanm pou nanm, ou pral aprann konnen ke, d'une manière ou d'une autre, ou ka ogmante sou lavi manman w. Si li rive nan yon moman pou l tranzite, ou ka mande pasaj pou ajoute sou li. M p ap di l nan limine nanm pou nanm, men m ap di w de pwosès. Sa se bagay mwen menm mwen jwenn nan dòmi m. Sa se bagay mwen menm yo konekte m avèk yon seri de bagay. M mache, m tande bri bal blow blow blow. M sot labank. M pa gad dèyè. Poukisa m pa gad dèyè? Si m gad dèyè se yon feblès e m ap tonbe. Si m tande blo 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 yo fè m tande l. Bon, menm nan dòmi m pran bal, m di, oh bon, m di apa m pa mouri, epi fòk m leve nan dòmi an. Se pou m te montre m se yon moun ki tèlman kwè, ki tèlman gen konfidans nan tèt mwen, m toujou di tèt mwen, depi m rive devan w, ou ban m 2 kalòt, ou p ap ban m 3. Sa vle di ke se pou montre ke limine nanm pou nanm, se konn tèt ou, soti pou chache konnen idantite w. Manman w, papa w pale avèk yo, moun yo ipokrit, moun yo nan tout bagay liminasyon lwa an kachèt, yo li vin Etazini tout pwotestan. Yo Kanada tout pwotestan. Kisa k fè yo pwotestan? Se nòmal yo bezwen yo antre nan yon kominote pou yo jwenn sèvis, pou yo jwenn èd. Enben se jwenn sèvis ak èd sa a ki fè ke nou vin pèdi dimansyon moun, nou vin plis visye ke n se yon moun ki idantik, ki respektye de karaktè nou, de dinite nou antanke moun. Jodi a, di m ki Ayisyen ki santi l fyè pou l gade yon blan nan je? Ou pa kapab. Premye kesyon l ap di w, ou tiye prezidan w. Premye kesyon l ap di w, nou rache moun met nan bouwèt, n ap manje moun boukannen. Gen de bagay ou pa sipoze kite l pran lari. Gen de zòn tèl sa a fèt ladan l, men leta kounye a k pral boukannen moun. Paske pa gen moun ki gen plis pouvwa ke leta. Men jodi an, Ayiti nan yon dimansyon, nan limine nanm pou nanm, nou pral moutre n sa k mennen n la jodi a. Se paske nou kwè nan legliz ki di n laissez les morts ensevelir les morts. Legliz di w laissez les morts ensevelir les morts, epi legliz ap chante rit finerè pou mò, mès mò, mès dis, mès dat. Men si w di ensevelir les morts, ensevelir les morts, se yon anbigite, moun ki pale bon fransè yo. Sa vle di ke wi mò gen pouvwa. Si w pa vle kwè l a fè gade w. Se sa k fè ke nou mande kounye a fòk gen yon inifikasyon k pou fèt. Men pou inifikasyon sa fèt, fò chak moun k ap rele a, sa rele Jewova, sa rele Bondye, sa rele Krisyen, sa rele Jozèf, sa rele Jan, nou tout pral chita pou nou gen yon sèl misyon. M pa gen misyon kòmsi pou fè yon tanp mason vin 4 tanp. E pa sa m gen misyon. M gen misyon pou ke, pou nou fè Ayiti, fè tout moun rekonsilye ak tout moun. Daprè ou, ou wè plizyè bagay m fè, m wè m adrese dirèkteman avèk Babekyou. Paske il était, il fut un temps, li te yon inisye. Kèlkeswa sa l fè, li rete yon inisye. A sèl kondisyon, Gran Touriyè Dayiti soti yon lèt de, yo radye, yo radye l epi yo fè sa pou yo fè a tou. Fò n sot nan ipokrizi a. Fè sa pou yo fè a tou. E pa tchwe y ap tchwe l. Se lòd lan. Yo retire, ou te anonse tèl kote, tèl kote, epi ou pa sa ankò. Epi kounye an, Babekyou etanke inisye, se de li m pale, m pa nonmen lòt moun. Mwen te di misye, kòman l santi l lè l chita l pran liv inisyasyon an pou l li. E gen de nivo si misye te rive ladan l deja, l mouri deja. Paske li pa t ap ka fè san koule. So jounen jodi an, Babekyou fè yo di nèg li yo kraze lòj e m te tande l k ap pale, m panse l t ap mande ekskiz. Mwen! M t ap granmèt Gran Tori an. Babekyou t ap fè sa on sèl fwa nan vi l. Moun ki antre nan nan tanp sa yo, yo t ap fè sa on sèl fwa nan vi yo pour le bien de l'ordre. Lè sa w pral di m manke sajès. Di m ki konba k fèt, ki gè k fèt ak sajès. Ou achte lagè pou ka gen lapè. Sa vle di ke fòk mwen moutre ke ke m mouri sur le champ de bataille, fò m trase yon egzanp pou m moutre ke enstitisyon sa a, li gen yon mèt. Li gen yon prensip pou ladan l. Dè ke ou antre nan lòj ou kraze lòj, Ayiti fini, brother. Dè ke ou antre legliz ou kraze legliz, Ayiti fini. Kèlkeswa sa k pase, legliz rete legliz. M ka gen pwoblèm avèk moun legliz ki touye Jovenel, but legliz rete legliz. M pap janm antre legliz m al voye wòch. M pap janm antre legliz pou m mete soulye nan pye m pou m chita sou li. Depi m antre legliz m ap chita kot tout moun. Se mwen ki pou pat vini. M respekte espas ke m ladan l lan. E m respekte tèt mwen tou. So jounen jodi an, mesye sa yo nou rele bandi, yo depase pa lezevenman. Men fò n ramne yo a lòd pou n fè yo konnen ke yo depase pa lezevenman. Ke yo konnen ke yo depase pa lezevenman. Jounen jodi an, lè w wè Babekyou kanpe l di m bezwen viv, m bezwen lapè, se konsyans lan k ap etabli. Sibkonsyan an, li tankou yon vapè, lè yon dlo ap bouyi, li gaye, pa gen moun ki kote l ale. Men lè w atenn konsyans lan, li pral tape w. E l ap ret devan w balèn ki p ap janm ka etèn, menm si w soufle sou li, w voye dlo sou li, li p ap etèn. Toutotan ke ou pako fin pase etap pou w wè konsyans ou, ki pral fè w kab wè tèt ou, ki pral ajenou. E lè se ou ki met tèt ou ajenou pou kò w, ou mal pou leve. E kounye an, mwen menm, etanke yon inisye, m pa dakò pyès pou nou di m m pral negosye avèk moun ki te kenbe yon fanm, 12 nèg pase sou li, m pral ba l amnisti. Pa gen tolerans nan bagay sa. So se pou m moutre w ke soufrans yon fanm k ap pèdi vijinite l, avèk yon fanm k ap akouche, avèk yon fanm ki non volontè, envolontèman, 12 nèg pase sou li, epi ankò k ap fè videyo. Peyi an t ap rive nan yon dimansyon, m t ap gen yon chanm nwa anndan palè nasyonal. Blan pa ka di m pa fè l, m pa konn sa k kay blan. E blan pa ka di m pa fè l non plis tou, paske m ap regle zafè peyi m. Kounye a, lè blan bezwen negosye avè m, depi avan w vini, ou gentan konn ke w ap vini an imaj gen k ap tann pou ou. E w pa vini. Sa vle di ke lè w ap vini, ranje koze w, sa vle di ranje koze w pou w vini. Paske mwen menm m ap defann peyi m. Lè w vin chita pou m pale avè m nan peyi m, m ap chita avè w, m di w chita, ou chita ou pale, men anndan landan ble. Paske m bezwen pou ban m kòb pou m ranje peyi m. Èske w kapab? Jodi a n ap di blan pa vle pran lò non. A kisa nou pral trete lò yo? Moun se bay pou bay. Men negosye pou bay. Jodi a dan listwa anpil moun pa konnen bato Santa Maria, tout sa yo fè pou y al pran, pou y al pran lò ladan l. Depi w ale ou plonje. Yo pa di sa. Men le secret dans le secret fò byen dòmi pou jwenn sekrè. So jodi an, ou panse Babekyou pa konnen ke l gen yon kama l kòmanse? Lè l ap kriye. Ban m yon prensip. Lè fanm ap kriye, lè l fè yon bagay ki antò kite l kriye. E lè l pe, Retounen pran sa l te fè w la antò a mete l nan vizaj li, nan yon miwa, reflete imaj la devan l. Paske lè l kriye se yon fason pou l fè w sansib pou w bliye sa w t ap di l la, sa w te vle fè avè l la. Li jwe sou li. Kounye a lè l fin kriye, de kriye l mande w padon, li pa yon siy de padon. Li se yon manipilasyon. Men kounye a lè l pran konsyans li, demen si Dye vle l leve l mande w padon. Epi w gade l ou sere l, ou di manman m, se nan matris ou ke m soti. Menm si ke nou pa ka gen menm vizyon, men m padone w poutèt sa w te fè a. Men pa rekòmanse ladan l ankò. Se sèl Bondye ki Bondye, toutotan w ap repete, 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 li padone w. Paske li tèlman gen pouvwa, li te ka efase w nan yon segond. Se, an rezime, se ke li mennen nanm pou nanm, m vle tout moun konnen ke gen yon dokiman kote tout moun ki pa inisye ka sèvi ladan l pou konn ki priyè pou fè. M p ap met mo, m p ap met anyen. Epi li mennen nanm pou nanm pou moutre w. Se pa tout tan n bezwen liv pou n ap chache priyè. Priyè se ou k mande priyè w, se ou k konn sa w vle. Ok, so pou konn tèt ou. So jounen jodi an, tout moun ki an Ayiti yo, ki gen zam nan men yo, yo se menm jan avè m. Jenn gason ki te ka itil. Gen anpil ladan yo di ki pwofesè. Padon. Gen anpil ladan yo tou yo di m ki te chofè motosiklèt. Gen anpil ladan yo tou ki te bagay. Men jodi a, yo gen kòb pase tout moun ki an Ayiti. Anpil nan yo ki ap bati kay, Men jounen jodi an, genyen tou mwen k ap fè. Pa egzanp, lè w pran sa ki Kwadèboukè a, ki pran de, ki pran timoun. M annik wè bagay sa, m tèlman ri, m pa ri paske m inyore l non, paske m konprann sa l ap fè a. E se fè yo fè l fè l. Lè w pran yon nèg ki pran kòb kidnapin, kòb dis, kòb dat, l ap bay timoun. L ap bay valiz pou lekòl. L ap bay valiz pou lekòl. Pa ta sezi nèg sa a mouri sou si paradi a gen chimen ou wè l ladan l wi. Si l gen eskalye, ou te nan wout la, ou wè l ladan, pa ta sezi non. Se, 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 bon, men gen plis moun la. Se pa li ki fè l, se di yo di l fè l. Kiyès ki di l fè l? On konesè ki di l fè l. M pa di inisye. On konesè ki di l fè l. Li p ap padone a 100 pou 100. Men lè w pran lajan sal sa, li klin li wi. Li mete timoun l ap ede. On nèg ki pran on tifi ki vyole l oubyen ki fòse tifi a fè yon bagay avè l tou. Se vyòl. Li rele tifi a nan telefòn pou l mande si se vre. Li fèmen nèg la nan prizon, whatever m pa konn sa l te fè avè l. M kwè l te pase misye a lenfinitif. Ok. Sa vle di ke ou konprann sa k ou konprann sa k pase? Mwen menm lè m gad bagay sa yo, mwen se sa fè m pa pale de yo. Li gon bagay ke l achte. Paske m p ap pale de yon bagay pou m bay nèg la enfòmasyon ke l bezwen an. Se sa fè anpil nèg ki sou rezo an, ki gen tèt mò nan men yo, k ap di wi, si w pa di pa pran nan bal, sa se moun k ap fè mativi, k ap chache, k ap fè fim, k ap fè fòlklò pou yo jwenn moun vin jwenn yo pou yo fè kòb. Men mwen menm mwen ede jenès la. Mwen di yon fanm, m ka anpeche yon nèg pran w pou l ap tòtire w, mete w nan maji, sere w yon kote, fè w pase mizè, pandan ke li menm l ap mache nan djim al bat fè, li pa janm al travay yon jou. Pou m di w, aprann konn tèt ou. Men mwen menm, m pa dakò yon fanm rele m pou di m w ap mare yon gason, bon yon fanm rele m pou m mare yon gason, m pa fè sa. Sa vle di ke emisyon sa a, li pral pwouve moun yo, k ap petèt an plizyè pati, fè moun yo konprann ke jodi an se nou k met tèt nou ajenou, pandan ke nou gen yon pwoblèm didantifikasyon. Nou sipoze padone moun pou n padone, men nou sipoze sakrifye moun pou n sakrifye. Bèl bagay. E sou menm kesyon, sou menm sa, m ap mande w ki pi gwo sakrifis ke ou fè etanke yon franmason? Lè m pale de sakrifis, pa sa ki gen rapò avèk espirityalite ou mistik, men etanke, ya. M pa bay kòb legliz. Sa vle di ke nenpòt legliz m ale a mèt te gen kòb monchè m p ap bay. Yo mèt mande tou m pa bay. Mwen toujou fè ke pou ke mwen ale jwenn fanm ki nan prizon. Se sa k fè ke mwen fè l pati kòb pa m, peye lekòl pou timoun, nou fè l avèk Lòj Linite dè Frè. Kote ke nou te desann nan prizon Ayiti, dènye desann nou desann se lapolis ki te vin chache nou. E nou desann nan prizon, nou achte isit bagay nèf, bagay ijyenik pou fi, e pat, epi lè n rive, nou alò nou fè demand lan dabò, leta ba nou aksè, lè n rive pou y al screen tout sa n pote yo, paske ou konnen prizon tout bagay ou pote, paske m sonje premye egzanp m pran, m te pote anpil bwòs adan, epi yo di m se pi gwo malè l ye. M pa t konnen, epi vrèman tout kòb sa yo pèdi. Nou te oblije bay yo lòt kote, nan lòt moun nan lari. Men, epi, se sa ke m fè. M pa bay kòb legliz, mwen bay kòb avèk moun ki nan nesesite. Mwen kap, mwen toujou fè, lè m desann Ayiti, m ale nan matènite, kote ke fanm akouche, timoun ki fèk fèt yo, m al egzekite medika, preskripsyon pou yo, epi m ba yon ti kòb m ale. M gen tout, m gen, m pa, m pa, m pap ka poste. M just fè l. Men pou lòj la, nou fè foto, paske ou konnen nenpòt sa ou fè, IRS ap mande w, si yo mande w prèv yon lè pou w kapab pwouve l. Se sa ke m fè, e mwen fè tou, mwen ede anpil moun tou ki pa t ka fè pitit, ke doktè di yo ka fè pitit, fè pitit. Menm si se yon sèl, men yo genyen l kanmenm. M kapab fè erè, errare humanum est. M se lòm. Men m toujou prè pou m eskize m e mande padon. Sou sa, dènye kesyon se, ki pi gwo konsèy ou resevwa nan lavi w? Respekte chen an, depi w wè yon chen nan lari, konnen l gen mèt. Sa vle di ke si w wè chen an, paske an Ayiti nou pa konn chen depi nou wè se yon kout pye nou fè dèyè l. Ok. Yon kout wòch. Yon kout wòch. Isit, ou wè kijan l ye. Mwen menm, m pa renmen chen, m pa renmen chen. Deja m alèji avèk chat. Depi m wè l m ap etènye. Men, m ka toujou yon moun m avè w ki gen chen, l ap pran tretman chen etanke bèt. M pa gen pwoblèm mennen l kay doktè paske si l mòde yon moun pou yo ka konnen. M pa gen pwoblèm ak sa. Li gen paspò si w ap pati avè l, m pa gen pwoblèm. Men afè chen ap dòmi sou kabann m ap dòmi an, m pa nan jwèt, m pa nan teyat sa. Kòmsi sou kabann mwen m antre non. Chen an m antre ou gen limit ou. Sa se mwen. Ok. Men mwen genyen, mwen di ke gen, papa m toujou di ke, aprè konsèy sa papa m di m yon bagay, m sonje m te piti, pa janm pran vijinite yon fanm pou w pa ret avè l. M mande l poukisa? Ou gen pou pase tout kalamite, mizè. Tout tan fi sa pako jwenn yon stabilite nan vi l w ap pase mizè tou. Waw. Sa son gwo bagay wi, wap di la. Eske se. Sa son lòt, sa son lòt emisyon. Sa son lòt emisyon. Ya. Pa rantre ladann menm. Depi ke, ya. M panse son bèl. Wè menm pitit pastè a konprann. So, m panse pitit pastè a, eske ou pa ta gon dènye kesyon ou ta poze avèk DP a? Monchè, se pa, se pa kesyon, si gen kesyon, ap toujou gen kesyon. Wi. M panse ke se pa, se pa, se pa yon dènyè fwa. E donk se te yon reyèl plezi. Kote pa m pou m te kapab tande w, tande w, tande apwòch yo. E petèt ti diskisyon ki te gen an, se nan apwòch, se apwòch eklezyastik yo. Eklezyastik yo, yeah. Donk se pa like ni defann ni pa defann, men se paske non sèlman ou konn son emisyon, mwen sansib anpil pou moun k ap tande, moun k ap wè yo. Nan ki sans mwen di m sansib? Paske lè mo a repete avèk fòs, li vle di yon pakèt bagay. Donk, m pa t vle non sèlman tou ke yo te konprann se yon pwoblèm pèsonèl ou gen avèk legliz. Sa k fè lè w di legliz la, mwen di w, m sot anndan legliz, gen atis. Non, m pa t vle ke. Epi, fò m di w tou, paske legliz fè moun sa m ye a la. Non, men kisa m te vle yo konprann tou. Paske. Wè, m te remèsye matant mwen ki di sè Marguerite, se li ki fè edikasyon m. Enben, se sa, se paske depi moun nan kòmanse tande otomatikman li konnen w se yon mason, nan lespri l ou gon pwoblèm avèk legliz. Wi. Donk pa rapò avèk apwòch ou, m wè w pa gen pwoblèm ansanm avèk legliz. Non. M pa t vle se pati ke ou se mason ou gen pwoblèm ak legliz la ki parèt. Se sa k fè m di w tou, nou pa pral rete plede di legliz tiye l paske la gen des artistes ki te patisipe. Ou wè kote m di l, m di legliz an pousantaj, bagay tout pèp, tout moun an jeneral. Se nan sans sa, se nan sans sa, se nan sans sa paske la Mwen konnen, kòm etan kretyen, legliz gen anpil tò. Mwen konnen sa, ou konprann, gen anpil tò, gen anpil moun k ap gouvène legliz, men ki pa gen dimansyon, ki pa ta sipoze. Mwen m toujou di l klè kòm etan pitit pastè. Donk, nou respekte sa. E m panse ke diskisyon, deba sa, mwen pran plezi ladan l, mwen tande anpil. E menm jan Bib la di, so, tande, pran sa ki bon an, sa w pa vle a, mete l de kote. E fè a, lè w mete l de kote a, pa inyore l. Yeah, exactement. Men m pa inyore l. M pa konn si w konprann. Donk, so, kenbe la, santiman patriyotik ki lakay ou a, mwen vrèman renmen l. E mwen menm tou, m ka di, de kote pa m, s on konbatan nan sans sa, paske gen seri de travay k ap fèt de manyè, de manyè, yeah. Ou konprann, paske gen seri de jèn, lè n pale ansanm avèk yo ann Ayiti, Non, jèn yo, jèn yo kòmanse gen seri de fason ke nou kòmanse abòde sa. E m panse ke gen travay k ap fèt, peyi a p ap rete konsa. M pa konn si w konprann. Menm lè fwa nou diferan, men konprann ke konba peyi a, se pa yon kesyon de fwa li ye, se yon kesyon sosyetal li ye. Ou konprann? Se yon kesyon sosyete ki li ye, egzakteman. Donk, n ap goumen pou sosyete a. Sou menm pwen sa n ap fini jodi a. E fini jodi a pa vle di ke nou p ap pale de sa ankò. Anvan ke w tèmine, m t ap swete remèsye le vénérable cher Stanley Charles. de la respectable loge L'Unité des Frères numéro 7, Oriel Oakland Park. E n ap salye tou e futur vénérable atò, ki se sè Roldy Hyacinthe, avèk tout konsèy ki pral avèk li an, epi tout pitit li yo tou, e tout moun ki se yon inisye, yon fran mason, se pa yon pòtè de tabliye, ki se yon fran mason, ou pa fran mason pou fè moun pè, ou pa fran mason pou gen tout fanm nan zòn nan, ou pa fran mason pou domine, ou fran mason pou mete tèt ou o sèvis de kominote a, e o fire a mezi, ou pral mete tèt ou o sèvis de limanite. Se ke yon mason ki yon kote sipoze pote lespwa. Lè mason an ale, vèv lan e òfelen an gen espwa lè l tounen pou l lonje yon bagay ba li. Se wòl mason an sa. So, m aprann tout moun a pataje, ok, e evite manje jiskaske ou santi w ke w pa ou enkonfòtab ak kò w. Lè w fè sa, li antre nan yon lòt dimansyon ankò. Se ke ou vin parèt yon moun ki yon inyoran. Ok, so, mwen salye moun sa yo e mwen salye manman m tou, ki se m sot pase anivèsè m la, m te di l mèsi paske se li menm dabò pou m remèsye, remèsye linivè antye e la nati dè dye, remèsye lenèji ki tout, ki kouwone tout yo, epi remèsye enèji manman m ak papa m ki te aksepte viv ansanm malgre tou pou te fè yon moun konsa mete sou tè a pou itil. E jodi an tou, e mwen voye, m ap voye yon salitasyon bay tout mesye yo an Ayiti, espesyalman Babekyou. Bay tout moun ap di m, m toujou ap pale de misye. Paske tou senpleman se yon moun ki te fè yon cheminman ke m te fè. Ok. M ap pwofite avan ke nou tèmine pou m voye yon mesaj pou tout mesye ki an Ayiti yo, espesyalman a Babekyou. Mwen renmen di Jimmy Cherizier. Ok, paske se sa ki te antre nan tanp lan. Jimmy Cherizier, ke m ta mande li pou ke l fè yon lekti ankò de liv Inisiyasyon premye degre a. Pou l ta fè yon lekti de li, menm lè ke li radye, li se yon frè iregilye ki radye nan lòj, men li gen konesans ke pou l genyen, li genyen lekti ke l kapab fè. Jodi an, lè w wè ke w ap kriye pou di ke w pa kapab ankò, ou bezwen lapè, ou bezwen viv nan peyi w, lè w fin di l fèmen zye w, tande tout bri moun ki t ap asasinen anba bal yo. Tande tout bri fanm ke 12 nèg t ap pase sou yo yo. Tande tout bri 4 polisye swat ke yo t ap rache nan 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 Kosovo yo, Vilaj de Dye. Tande tout bri sa yo, di m a kisa w panse. E jodi an, kisa w gen pou di nou? E ou panse ke chemen ke w ladann nan, èske se chemen sa ki te trase pou ou menm? Èske w panse yon endividi ki fè yon manti sou ou, se chemen sa pou te pran pou li? Paske l fè vi l l ap fè manti. Okontrè, ou te ka fè penitans de li e sou li e pou l responsab de sa. Jodi an nou vle pou ke Jimmy Cherizier di pèp ayisyen, libète a se pou nou tout li ye, ke pèp la sikile nan peyi l pou ke novanm k ap vin la pou gede a byen pase nan peyi a e pou ke tout moun alèz pou antre soti nan espas ki bon pou yo e pou Babekyou li menm, Jimmy Cherizier li menm mande pèp sa padon 7 fwa, 70 fwa, 7 fwa, menm lè padon an p ap sèvi l toutotan ke l pa peye pou zak ke l te fè. Peye pou zak ke w te fè pa merite lanmò. Peye pou zak ke w te fè, aksepte, arete, jije e kondane e libere. Ke limyè ke w te resevwa a, ou reyitere l nan ou, e cheminman inisyatik ke w te pran an, Di m si se li w ap ban n la jodi a. Fèmen zye w. Tande yon kri yon fanm k ap rele. 11 nèg, 12 nèg k ap fè kadejak sou li. Tande yon kri yon nèg ki antre anndan yon legliz, li fizye moun. Tande yon kri yon nèg ki rache moun a manchèt jiskaske l touye l. Di m. Kisa w jwenn kòm repons? Kisa w jwenn kòm fraz? Kisa w jwenn kòm yon kominikasyon avèk konsyans ou? Douce Feo Comite. Se konsa m salye w e se konsa m ap tann sou rezo a pou pale a pèp sa. M remèsye ou e m remèsye tout moun la ki nan studio a. Bagay la pase nan men nou. Men tankou Jan Zemyè te di, mwen pa gen kè pou m rayi pèsonn. Mwen se yon moun ki trè kategorik, kote m pran desizyon m fini, m pa gen anyen pèsonèl. Deja m di se legliz ki fè m. E m respekte legliz e m al plis legliz pwotestan ke katolik pandan ke m vwayaje paske m te bezwen, m t ap swiv yon bagay m te bezwen wè. E aktyèlman m ap fè dè etid avèk mòmon pou ke, bon, m ap fè pèdi tan paske e pa anyen serye m ap regle vre. E men m ap aprann yon bagay kanmenm ke yo menm jan yo kwè nan yon bagay ke yo kwè a. E m respekte tout moun, m respekte fwa tout moun. Men m se yon moun ki kwè nan Jan Jak Desalin mwen jiska lamò. E m rete kwè ke jou gon peyi, jou gon gouvèneman nan peyi Dayiti, fòk yo fè sa pou yo fè e fòk yo mande 9 nèg sa yo la pou yo vin ba yo kont. Fò yo vin rann kont paske chif 9 la enpòtan epi ou pa ka pran l konsa pou gaspiye l konsa. So fò yo mande yo kont e m espere sa. E m voye yon salitasyon espesyal pou ex senatè Youri Latortue ke pou mwen menm, m di w m ap fè plizyè, plizyè fwa m ap fè priyè, misye non l vin nan bouch mwen, m pa konn pou ki rezon. Epi m pa konn sa l ye, m pa konnen l kriminèl, m pa konnen l drug dealer, m pa konnen bagay, tout sa yo ka di de li se moun ki konnen. E leta sèlman ki ka di, men m panse ke yon sèvo konsa, e pa li sèlman, gon pakèt lòt ankò, men tanke nèg Latibonit a nèg Latibonit, yon sèvo konsa, nan moman la a, t ap itil peyi a anpil. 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 M salye l e m mande l, la fè sa ke l ka fè, si l responsab, si men l nan yon seri de bagay, li menm konsyans li a di l. Men mande tout rès senatè yo, èks premye minis yo, fè yon table ronde. Fè yon table ronde pou n chanje sa a san goumen, paske nou dwe soti nan sa ke n ye a. Manman an pa gen fòs ankò. E se pitit li ki vyole l. Yes. Gen anpil moun ki ka fè. Gen anpil moun ki ka di. Moun ki ka fè yo ke yo kòmanse fè. E moun ki ka di yo ke yo kòmanse di. Nou se Haitian Hub, yon espas ki pèmèt moun vin di sa ki bon e pèmèt moun vin aprann moun sa ki bon. Mwen se Galiot, ansanm avèk mwen, mwen te gen Nesly Manassé. Manassé, depite Granmèt. Depite Granmèt. State pour the Haitian Freemason. Epi nou gen pitit pastè a. Nou gen Ki trè ouvè. Yeah. Trè trè ouvè. Se sa ki fè plezi. Se pa moun ki kwense. Non, non. Tout sa trè ouvè. Yeah. Mwen renmen sa. E n ap di moun yo ke n ap wè ankò omwen 3 lòt epizòd ankò. Yes. Paske fòk nou pale de 9 nèg yo, fòk nou pale de. Bon, 9 nèg yo pa Nou pa manyen pati politik, nou pa pran politik la. Mwen se Fòk nou pale de 9 nèg yo. Mwen menm, m bezwen pou n ap pale de 9 nèg yo. N ap tounen sou 9 nèg yo ki enpòtan, men ann sove jenès la avan. Anvan, yeah. E se sa ki pi enpòtan. Moutre jenès la ke yon jenn ti gason k pral nan sèks premye fwa, gen de bagay pou l pa fè, pou l pa pran pou plezi, pou l pa fè, pandan ke sa ka fini avèk avni l, san ke li pa janm konn si sa ka fini avèk avni l. Mwen te kwè sa enpòtan. Epi, li ka petèt yon 30 minit pou sa, epi 9 nèg yo, nou ka pran restan pou yo, paske fò n fè nèg yo konprann ke yo pa sa yo ye a vre. Yeah. Sou menm konsèy ke w sot di ou te resevwa, menm si w wè nenpòt chen nan lari a, konnen ke l gen mèt. So, mèsi anpil Depite Granmèt paske w te vini. Se mwen ki remèsye w e pèp nou an bezwen sa, jenès nou bezwen sa. Anpil mèsi, anpil limyè pou nou tout. E sa ki bèl nan jenès la, se ke se pitit pastè a ki anfas yon inisye, ke l konnen ke fwa nou pa menm. Men pandansetan, Men li aksepte reyalite a. Pandansetan, n ap priye menm bagay, wi. So, babay tout moun, a la pwochèn. Se te Galiot e mèsi anpil Depite. Mèsi.